poze la menn. M pa janm wè youn nan nèg yo menn. Sa k ap pase konsa menn? Youn nan nèg yo pa ban m bri la menn. Sitou piti a menn. M pa janm kwaze piti a non. M poze m pou kont mwen la. Yon ekip moun m ap gade la, m pa menm konnen yo menm pou m pale yo. Shit man. Sa m fè m genlè prale. Oh m ap di sa men piti a ap vini. Oh epi nèg m bezwen an wi. M pral met nan men. Yo, sa k gen menm papa? Ti jèn, m pa kwaze w non frè. A ou konnen big nèg poze men. A sa k regle menm frè, m pa janm kwaze w menn. A ou konnen papa, poze poze. A depi byen dèman depi m te fin koke chòt ou a, m pa janm kwaze w. Kounye a ou pè mache avè, ou pè kwaze avè m. Konsa papa, ou konnen nèg pa gen tan m pa kwaze avè w, ou konnen w piti ou ye. A wè bon chak lè m kwaze w m toujou koke chòt ou ap di piti. A wè monchè, on piti ou ye papa, on piti ou ye, ou pa ka koke chòt. Sa w gen nan tèt ou jodi a, èske w gen bagay sou ou? Wi, ou mèt ale, m ap tann ou. A pa gen anyen monchè, mwen m prè pou ou wi piti. Ou mèt ale, m ap tann ou papa. Met nan men w? Wi. Ah, ou pap ka reponn. Chak jou m kwaze w, fò m ba w yon bagay pou w al dòmi. Met nan anba tèt ou menn. E timoun ou ye, m prèske pa anvi fè bagay sa avè w ankò paske ou pa kòmsi. Bon, mwen m di w mèt ale, mwen m ap tann. Ou prè? M prè pou ou mèt ale. Met nan men w. Met nan men m papa. Ok. Wè m te prepare de ti bagay pou ou. Ou konprann sa m di w la, m te prepare de ti bagay pou ou. M pral met nan men w. M ap tann. M ap poze w yon premye kesyon. Ou wè depi w reponn li, depi w reponn li m pa janm, m pa menm bezwen pale m gentan konnen w pap konn. Ale papa, ale, ale, ale. M vini pou ou tou jodi a. Ok, bon m di w. Ok, kesyon m gen pou ou jodi an, mete w prè. Si manman w gen yon pitit, li pa frè w, kisa l ye pou ou? Sa misye di la mesye, si manman m gen yon pitit li pa frè m, kisa pou l ye? Frè m pou l ye menn, kisa misye di la? An manman w pa ka gen yon pitit li pa frè w? Non papa, sa w di a e bagay goumen moun di a monchè. Kote w soti menm? Manman w pa ka gen yon pitit li pa frè w? Non papa, a menm ke manman m ta adopte yon timoun, se frè m li ye menn. Kote w soti a menn? Ou sot lwen anpil wi baz. Ou pi sot lwen pase m wi menn. An manman w pa ka fè yon pitit li pa frè w menn? Non papa, e pa vre. Sa pa ka fèt, e frè m li ye menn. Bon m griyen dan m sou men. Èske w serye baz? Wi baz. Sa Manman w pa ka fè yon pitit li pa frè w? Non, jodi a w pa ka, jodi a w pap ka plen tèt mwen jodi a. Menm sa w wè m di w la se sa. Bon chòt ou gentan koke l pap ka ba w. E pa vre monchè, frè m li ye papa. Ou fè chòt ou koke deja? Non papa, chòt mwen pa ka koke. E chòt pa w k koke. Manman w ka gen yon pitit li pa frè w menn. Frè m li ye baz. Ok, sa l ye mwen? Li ka pa frè w baz. M di w li ka pa frè w. Kisa l ye mwen? Men se kouzen m menn. Ou tiye m frè. E pa w ri menn. Èske w asepte w bwè pwa? Bon, m pa bwè pwa mwen menm e frè m li ye. Bon ok, sa l ye, bon sa l ye. Asepte di m ou bwè pwa avan m ba w repons lan. Bon ok, m ap tande w, ale. Ou bwè pwa? Ale. Paske w enbesil menn, manman w ka gon pitit li pa frè w, li sè w. Merd! Kèt, gad on pawòl mesye.